Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Nou konn kiyès li ye deja, se aktris pa nou an, Chloé. Pa bliye abòne, like, pataje, kòmante sou chanèl YouTube TTP Production. Bye bye! Efikasite de levanjil. Jigou! Darensley! Vin pale w pitit gason mwen. E kòm Bondye fè travay li, fò n kontinye sèvi Bondye. Ou sonje m te pale w? Ou sonje m te di w pou fè levanjil? Fwa sa w ap pran sa oserye? Ebyen gade, avan w fin pran sa oserye tou, m ap voye w al achte yon ti glas pou mwen, pou nou sa sèvi moun yo, pou nou sa sèvi sèvitè yo, tande. Ale devan an, ou mèt ale nan boutik la devan an, al achte yon ti glas pou mwen. Men, al achte glas pou mwen. Al achte glas epi pou nou sa jwenn pou nou. Pou konbyen m achte? Pou 50 goud? Ou mèt achte pou 50 goud. Pou moun yo kapab bwè epi bagay. Ale vit wi. Wi, m ap vini. Ou pa bezwen pè non, ou pa bezwen pè ti malfektè sa yo. Ti malfektè sa yo, di yo sa k avèk nou an, li pi fò pase yo menm. Tande? Ale, o non de Jezi. Dat sa menm map tann Alan pou m pa ka wè monchè non. E l byen konnen m gen randevou avè l jodi a. Sa wè sa k fè konsa? Fò m al bay vwazin mwen yon vizit. M wè kote ti pitit sa ye, ti pitit sa ye pou li. Men, fò m ta retire bagay sa yo pase pou li pa konprann. M ap kite ekipman sa yo nan wout. M pa kite w dèyè non. M pa konn kiyès. M ap kite avèk ekipman sa yo. M mete yo la. Sa li pap konprann mwen. Wi. Kiyès? Vwazin se mwen wi. Oh, bonswa vwazin. Ah, kòman w ye? Ou pa pli mal? Ou pa pli mal non vwa. Wi. Ou nan zòn nan? Wi, m nan zòn nan la. Ou konnen fò m toujou pase vizite nou antanke vwazin. Ok vwa. Wi. M pa ouvri w chèz non, se pase w ap pase. Wi, pase m ap pase. Men, e la m te vini wi. Ah, ok, ok vwazen, ok. E la m te vini. Wi, m ouvè pou ou, antre. Yon chèz, ou mèt chita. Ah, ok. Wi,. vwazen, kijan timoun yo ye, fanmi yo? Bon, fanmi yo pa twò pli mal, non. E fanmi pa w yo? Enben, konnen, Jezi ap ede nou, gras Bondye, nou la n ap viv. Ok. E timoun yo, kòman timoun yo ye? Bon, timoun yo anfòm, yo pa pli mal. Ok, m byen kontan sa. Wi. M ap toujou pase ba w vizit ou bò isi a, wi, pase depi m toujou jwenn tan. Ah, ok, ok, ok. Nou pa gen pwoblèm. Nou vwazen, kòm se la nou ye. Wi. M p ap twò rete non. Ah, ok, vwazen. E pase m te pase vizite w la. Wi. E genlè pito m fè w ti ale. M ap toujou pase vizite w. Ebyen ok vwazen. Ebyen kòm ou sot mache, ban m ba w yon ti dlo. Bon. Paske pa gen kafe la, ban m ba w yon ti dlo. Ok, si w te gen yon ti kleren li t ap bon, men ou mèt ban m ti dlo a. Ah ok. Non vwazen, nou menm nou pa bwè kleren. Men n ap ba w yon ti dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Dlo. M ap toujou pase nan zòn nan. Fò m bo, fò m bo kanmenm. M ap mache avèk. Mèsi, mèsi anpil vwazen. Wi. Frè Fredman, mirak la, menm Bondye ki te lage a. Mèsi anpil wi vwazen. Wi, ok. Se li k la jodi a, Bondye Jakòb la, Bondye twa jèn Ebre yo, Bondye pèp. Vwazin, m ale wi. Ebyen ok vwazen, nan yon lòt fwa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Izrayèl la, Olsen Gama. Yo, ti matkò, agèl. Yo, m pa konn sa mwen sa pou m ba sa menm non frè. Menm mwen m pa konn anyen bòdè. Yo, matkò frè. Mwen ap bat men klate tèt li wi frè. Sa k fè lè m ap fè aksyon yo toujou ap bat kò, toujou ap di poze, poze bagay. Ou pa wè k ap fè. E ke jan w vle bagay yo, e pa konsa l fèt frè. Tann ou wè, men l ap vini, l ap vini. L ap vini. Ti mesye dam, kòm mwen voye eleman al achte yon ti glas pou nou, pou m ka sèvi nou, pou nou bwè, li met yon ti dlo avè m, ebyen, fè yon ti chita non, pou Atal vini. Mèsi. N ape, wi, wi. Nou mèt chita, nou mèt alèz, wi. Mèsi, Seyè. Timoun, èske nou wè efikasite levanjil la gen ladan l? Nou wè gwòsè yon mirak Jezi fè nan mitan nou la? Sa se yon mirak li ye. Men Bondye di sa, menm li di l ale, li kite pouvwa li pou n domine, paske se pitit li nou ye. Se trè byen pitit fi mwen. Menm jan li di nan Ebre chapit 12 vèsè premye, nan 12 la li di konsa, li ban nou pouvwa, l ap fè ènmi yo tounen ti ban pou nou lonje pye nou sou yo. Sa di, li ban nou pouvwa sou tout kèlkeswa maladi, kèlkeswa pwoblèm pou nou domine. Wi, wi. Tande priyè sa l di w la. Patwon pa m, patwon pa m kijan w ye? E sorry wi si w wè m pa nan baz jodi an. E m gon gwo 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 bagay misyon la n ap regle lan, men m ap voye yon sòlda pou ou. E sòlda sa m ap voye pou ou an, e misye pi smat. Manzè pi smat pase m, li pi ka ba w pi bon sèvis pase m. Ok, se yon moun de konfyans, ou pa bezwen tankou w enkyete w. Ok, n ap wè. E m ap rive sou ou, pa bezwen enkyete w tande baz. Pa bezwen enkyete w, m ap rive sou ou. E jan m di w lan, e m ap voye moun nan sou do pye w paske m te gentan pale ansanm avèk li, e l konn kijan pou l jere tout bagay, ok. Yo, ti Bondye ap jwe avè nou wi frè. Anben, ann tann pou nou wè. Non, l ap jwe avè nou paske Bondye pa ka vin nan baz mwen, li ba la fè m kounya, e Bondye ap vin trete konsa, kounya la, li di l ap voye yon lòt moun pou nou. M ap tann moun nan. M pa gen pwoblèm m ap tann li non, men manzè depi l vini m ap eklate tèt li. M pa gen anyen m di a sa non, paske mwen lè m ap pale ou toujou ap di non, ti bat kò poze poze. Ebyen sèlman n ap ret tann manzè tande. Bon men, ret tann. Sa pa yon pwoblèm non, ret tann. Depi manzè vini m ap tou eklate tèt li, m tou konfò, m tou konfò avè l. Men sa w fè. Wi papa. Avèk menm pwoteksyon sa. Wi. Avan w deplase, w ap souke li 3 fwa, jan w wè m te di w a. Menm jan, ah! M gentan kenbe sa, m gentan kenbe l. Kounye a la, se bat ou pral bat pou ka fè l bwè l. Ou tande? Wi. On siwo, on siwo. On siwo. Ok, papa. Gade, gade. Tande sa! Lè m ap mache nan tout kafou lanmò. Woy, woy, kè. Hey! Men ni, papa, men ni, men ni! Hey, men l ap pase, papa. Ayayay! Men m pa wè bagay la nan men w, papa. Men sa se yo de, wi. J ap sote! M ap pran yo toulede a, papa. M ap pran yo toulede a. Ah, monchè, oh. Bon, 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 m ap gen mouchwa nan men m. Kisa pou m fè? M ap gen mouchwa nan men m. Lòt la e zanj Bondye ye. Sovè m nan avè. Zanj Bondye. Gade, gade. Ey. Men jan mwen l ap mache la, li wè. Oh, oh. Anben, kou a genlè te mal fèt, papa. Kou a te mal fèt. Ok. Kou a te mal fèt, papa. Ah, mwen, gade. Ou toujou ap fè moun fè kou rate, papa. Wi, gade. M kòmanse dekouraje mwen. Non, non, non. Nou menm nou konn fè kou rate. M pa fè anyen san kòb non baz. M pap jwe anyen la san kòb non, depi pa gen kòb m pa ka. Non, depi pa gen kòb m pap ladan l. Silans. M pa pè sa non men. M pa pè l. M pa pè l. E pou kòb mwen m ap travay, e pou kòb mwen. Desann li. Desann li. Desann li. M gen misyon pou nou men se pou nou ban m kòb men n ap met kòb nou deyò m ap jwe misyon pou nou. Pale, fò fè misyon, fò nou jwenn misyon an bon, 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 bon. Desann, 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 m ap pale avè nou, desann, desann. Anhan, m ap tande w. Sou mezi la. M ap travay men se pou kòb mwen m ap travay. Kòb m ap travay. Sa ki vrèman efikasite de levanjil la, se sa wi, levanjil la se yon bagay ki gen ki byen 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 fikse epi ki efikas. Men pou nou fè, pou ou jwenn levanjil efikas la vrèman, fòk ou nan konsekrasyon. E fòk ou fè anpil E m jèn. kontan wi, m kontan, m kontan wi, m remake e n ap byen sèvi wi, nou byen sèvi. Kenbe konsa. Paske l di konsa, pou retire move espri sa yo, se fòs lapriyè avèk jèn pou retire yo. Wi, wi, se sa menm wi. Ay chita. Chita, chita, chita. E pou kòb n ap travay menn. Chita. Sa k genyen menn? Gen kòb? Si gen kòb, m ap ban nou misyon. M gen misyon pou nou la. A yo e legliz li ye? Kòmsi misyon poko fèt epi w bezwen lajan konsa. E pa sa menn, m ap ban nou misyon epi ban m kòb. Paske m pa vin la pou m yo k pale mwen se twòp wi. Yo k pale mwen se twòp papa. Eklate tèt mwen menn, eklate sèvèl mwen. W ap di l pale avè m twòp, eklate sèvèl mwen. Wè, wè, ou te ka mouri deja, e nan sè nou gen misyon nan men w. Oh! Eklate l. Yo yo k toujou ap fè tenten menn. Ban m fini a manzè ay. Ann pran premye epizòd la, kòmanse. Ou pap vin chita pou nou pale a menn? Poko bezwen misyon? Yo, yo. Si se sou eklate w vin la, eklate sèvèl mwen menn. Ou konnen nou menm nou konn fè kou rate? Kote mouchwa m te ba w la? Li la, oh. Nan bouda pòch mwen m mete l. An ale ti gason m pral met bagay nan men w. Papa, papa, gen moun ki kòmanse pè m nan zòn nan wi. Ah monchè ti gason ou gade. Ou wè nan zòn nan? E wa. Ayayay! Woy Jidou! Wouyy! Ayayay Jidou! Wouyy! Sak gen menm? Oh gen bon misyon deyò a la wi, depi gen kòb map jwe pou nou. Sak gen ke pale m de misyon an non baby. Ah yon te deja pale nou deja, nou deja konnen mwen m pa jwe avèk timoun piti non mwen. Si map jwe yon misyon mwen m jwe misyon an. Kite m di w. M pral di w yon bagay. Si w bezwen lajan, e nan sa w pral fè. N ap separe fòs pou fòs. Ah mwen pa renmen. Se bagay sa nou fè. Ou wè la ou gentan fè tansyon monte a pa gen ditou sa. Tansyon monte w ap redesann li paske mwen tansyon monte la paske ou jis fokis sou met zam nan tèt mwen menm. Se eklate sèvèl ou. Pa wè manzè vre non menm. Dat m kanpe la ap tann manzè la m pa ka wè l. M rele sou telefòn li m pa ka jwenn li. Zòn nan la? Wi papa. Tout moun se chapo ba devan w. Hey! Depi m avè w. Ti gason vini. Pran lèt la bay Nana. Bon, men eklate l men, m ap pale bagay serye. Si bòs la pa t la, m t ap eklate sèvo l. Oh. M pa menm gentan rale zam pou li. Lè si m te rale zam nan, m pa menm sa ankò non. Non, non, m pa sou jwèt la non, se bagay serye. M pa nan bagay timoun la non men. Jis pa okipe w mwen. Sa n ap, nou p ap met anyen nan men m la menm. Yon jodi n ap met bagay nan men m, nou p ap met anyen nan men m. Yo, sèvi mwen sèvi. Si manzè gon misyon, ann ale. Mwen sèvi manzè, manzè pa ka fè anyen non, manzè yon ti koulye la. Ey, mwen m pa nan jwe bagay timoun non menm, si n ap jwe bagay, n ap jwe bagay wi. Wè sa k nan men w lan? M wè sa l ye a wi, si pa t gon bagay, m pa t ap mete l nan men m non menm. E kòman sa jere isi la? E kijan w ap jere sa? W ap rele nou oubyen? M ap rele nou, m ap just rele nou nan telefòn epi n ap rankontre yon kote pou nou jwe misyon an menm. Nou dakò? Kilè sa ap fèt la? Pa nan jwe la m ap rele nou la. Li p ap gen anpil tan la m ap rele nou nan telefòn. Men telefòn nou prè paske m pa. M konnen ou pa bezwen pale de sa non baz. Ban m respè a non men. Ban m respè a men. W ap ban m respè a? Gade. E mwen pou swiv. Ah wi papa. Se mwen pou swiv. Wi. E ou avèk granmoun yo pa ou e pou se pou swiv tout enstriksyon granmoun nan ba w. Wi sa pa konnen papa m etone mwen wi gade paske premye jou ou mennen m la papa. Gade ti gason. Wi papa. Mwen met bagay nan men w. Pou m bwè? Mete nan men non papa. Ah monchè, ou di konsa, ou pral met bagay nan men, mete bagay nan men papa. W ap pran dife. Gade. Mouchwa sa a. Wi papa. Men medikaman an. Wi papa. W a prale avèk mouchwa a. Wi papa. Ou pral toudi ti bway la. Toudi? Ou pral toudi ti bway la epi tou. Ah ok ok, se konsa di mennen. M ap vin ak boutèy la m ap di men boutèy la. Gade, avèk mouchwa a. Wi papa. W ap fè joint de twa, w ap souke 3 fwa. Wi papa. W ap fin fè sa, epi ti bway la ap toudi, w ap fè l bwè. W ap fè l bwè nan sa. L ap tou bèbè. Ok. L ap. Anben, ou menm menm nan. Tann mwen, ou gen pwen avèg, ou gen pwen bèbè tou. Ah, trankil ti gason, gade. E nou te fè kou sa, m pa konnen genlè. Genlè tonton la mete kèk bagay sou li. Anben, kou sa pi rèd. Wi papa. Kou sa pi rèd. Wi papa. Gade, men. Ou gen zouti nan men w. Ou pa fè anyen ladan papa. Senp konsa, senp konsa. Gade. Kòman ou ban mwen? Ti gason, depi ou rive. Wi papa. Sèlman rale mouchwa. Wi. Mouchwa gen tout kondisyon ladan l. Wi papa. Sa, ou wè sa, m gentan met tout bagay ladan l. Ke, ou mèt kenbe nan men w la. M ka prezante papa. Yo! Ti manzèl gen vibe nan men li frè. M sezi papa. Yon lòt la baz, pete mouda l pou mwen. Si m pa konn sa m te ye manzè te ka tchwe nou la. Yo, m pa ba w manti baz. Manzè, ah monchè men. M ap travay avè w manzè, m ta kite manzè tire sou mwen, e pa tout te koze m gentan eklate tèt li la menm. Fò m tire tete an menm. E tete ap monte sou nou la, n ap desann nou la. Oh, hey, dyab dyab kriminèl la nan tèt mwen baz, m ap touye l. Bat piti a. Yo ti manzè papa, li gentan sou lis lanmò a lontan papa. Manzè gon jan l ap vire nan Yo, m renmen sa menm. M renmen sa bro. Wè m pa di l anyen lè l ap pale, lè l voye mesaj l ap voye, wè m pa di l anyen, tann m ap tann li. Gade m gon jan m ap tire l, m ap fè nou gade m ap pou. Rèd rèd. Gwo ti chen cho a ye. Rèd rèd. Touye l. Bon sa ou pa ka fè yo frè. Yo sa ka fè. Maten ou poko bwè non men nan may men. Non. Pa bezwen bay sa yo monchè. Mesye a di pou m ba yon bras jodi a la. Kèvi gen kòb nan men l, Kèvi gon jan l pa vle ban m kòb e m konnen l ap pale ansanm avè m. M ap fè mesye ofri l jodi a la kantmenm. Ban m met kò m sou lari m wè si m wè Kèvi. Kèvi gen kòb, li gen kòb, li pa vle ban mwen. M ap met pou li. Mèt. Ou mèt ale. Mèt, mèt fè jan w fè avèk mouchwa pa m nan non, papa. Non, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Ou pa, papa, ou genlè pa vle m fin konn bayonèt tou non mwen. Ale ti gason fè. M kòmanse moutre w tout bagay yo. Wi papa. Hey! Bonswa. Kòman ou anfòm? Anfòm, gras a Dye. Mwen la m bezwen w. Kiyès ou te konn ap tann la? Mwen menm pou m t ap tann, machè. Kiyès ou panse m t ap ka tann? Oh, m panse se yon lòt moun wi. Ou bon anfòm konsa? Ou konnen, se lari a. Banm tout papa, gade kisa m fè Cassie. Kisa m fè? Respekte moun tande.